Sadio Mané rive nan Bayern Munich kont 38 milyon dewo, se sa tout konfrè nou nan laprès fè nou konprann. Sadio Mané chwazi vire paj 6 lane byen ranpli ke l pase nan Liverpool. Nan ekip sa, n ap raple w ke Senegalè a te pran anplè ki te trè enpòtan, ki te trè enteresan pou yon jwè foutbòl. Men paske se te li, paske se mond sa, paske se te Liverpool, Mané pa t janm rive vrèman touche sa nou rele inanimite a. Bonswa tout moun, byenvini nan Jeux sans Ballon. Jodi an byen sur nou pral fè yon ti pale de yon frè nou, Sadio Mané. Parkou Sadio Mané sansasyonèl. Li ta menm mande yon biyopik si nou vle l konsa. Yon gamen, istwa yon banben e ki sòti trè lwen, yon ti kote t rele Bambali, epi ki vin youn nan pi gwo jwè ke mond lan konnen jodi an la. Mané te konn ap jwe nan lari bò lakay li ki te plen sab, li te gen yon sèl rèv, vin yon foutbolè pwofesyonèl. E sesi contre vents et marées, san on goud nan pòch li, menm si se pa goud ke yo genyen, men bon, se ekspresyon sa ke nou gen pa bò isit, Mané te prèske mete tout moun, li te mete lado avèk tout moun pou l te eseye reyalize rèv li. Misye te menm sove kite lakay li, e lè l te fè tout moun ap chache l tout kote, finalman yo te vin jwenn misye k al Dakar, epi lè yo tounen a misye, yo mete misye chita pou yo di l pa fè yo sa ankò, paske la vre li te ba yo on pè ki te depase lèbòn. E fòk nou di ke papa Mané se te yon imam. On imam se, nou kapab di pou mizilman yo, on ekivalan on pastè. Se yon moun ki chaje pou li e fè priyè, etsetera. Donk, on imam pa t ap janm vle wè pitit li k ap jwe foutbòl, k ap antre nan bagay lemond. Malerezman, papa Mané mouri lè l te gen 7 an. Misye pa t gen chans vrèman pou l te montre papa l sa l t ap eksplike l lan. Byen si, Mané te tou piti lè l te met tout moun lakay li chita pou l te di yo wout sa w wè l pran an, se li menm li vle. Li vle jwe foutbòl. Sadio Mané pa t al lekòl, e li pa janm kache sa, e se egzakteman sa m panse ki rann li pi gran toujou. E tout sa l ye jodi an, li dwe l a yon sèl bagay, suè fwon l. Suè fwon l tou senpleman. Jodi an, byen si, Mané ki sot jwe pou youn nan pi bèl ekip ke nou konnen depi lontan nan foutbòl lan, youn nan pi bèl ekip ki genyen tou sou, an nou di, 5 dènyè ane sa yo, e Mané ki sot kraze on stad ki pi mitik nan mond foutbòl lan, ki se Anfield, li, gras a talan l, gras a imilite l, gras a atitid li, mete tout moun nan pòch li. Depi lè misye fenk kòmanse, li pa janm sispann pwogrese. On jwè ki pase nan Metz, k al nan Salzbourg, li vin ann Angletè nan Southampton, alepòk se te Ronald Koeman ki t ap antrene ekip sa a, e jiskaske Liverpool vin achte l contre 41 milyon dewo. E byen si, se nan ekip sa a misye chanje dimansyon. Li pase de yon elye virvoltan a yon jwè de klas mondyal. Mané se gòl, se pas gòl, se jeu de tête, se repliye san rechinye, se yon jwè ki ap bay tout. E nan sou tab sa, nou pral petèt de tanzantan pale de sa paske Sadio Mané se konbativite sa ke l te toujou genyen depi lè l piti an, li pa janm, janm separe l de li jiskaske li gen 30 an jodi an la. Men nou ka kòmanse pa mande tèt nou on premye detay, on premye bagay. Kòman on jwè konsa fè rete nan Liverpool pandan tout tan sa, pandan prè de 6 an, san vrèman moun pa kourtize l? Ane pase, pa egzanp, nou te tande Real Madrid dèyè Sadio Mané. Sa te ase etonan pou n tande yon klèb konsa dèyè Sadio Mané. Men an reyalite, se te Zidane ki te vle Sadio Mané. Se Zidane ki te renmen kalite jwè a. Laprèv, Zidane ale, epi Florentino Perez klase sa nan yon dosye san swit. Men pi ankò, chak fwa mesye yo gen pou yo fè lis jwè ki pi chè yo, obsèvatwa foutbòl lan, li toujou bliye Mané. Jwè foutbòl sa a pa gen rekonesans pèsòn. Pa egzanp, an 2019, yon jwè tankou Dele Alli te vo 2 fwa kòb Sadio Mané a. Kèl mansonj! Men, pi gwo pwoblèm nan se ke Mané, li pa t gen rekonesans anndan pwòp ekip li. Li pa t gen respè anndan pwòp ekip li. Se pa ke Klopp, ki se antrenè Liverpool, te gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Mané, lwen de la. Men aksyon antrenè a, li montre ke Mané pa t gen favè li vrèman. E sesi, Gon pakèt detay ki montre l pwen pa pwen. Pou kòmanse, jan nou tout konnen l byen sur, Sadio Mané n'était pas rémunéré à sa juste valeur. E misye pa t ap touche kòb ditou nan ekip sa a. N ap pale de kanmenm on jwè ki k ap fè tout sa, paske dès que tu parles de Liverpool, ou sipoze di Salah Mané. Aprè sa, w ap di tout rès yo. E poutan Mané se te douzyèm salè nan ekip sa a. Douzyèm salè. Premye moun k ap touche plis kòb nan ekip lan se Virgil van Dijk. Sa ki parèt deja absurd paske tout moun sa yo ke m pral site la se de moun ki vin jwenn Sadio Mané anndan ekip foutbòl la. Moun ki gen pi gwo salè yo pa egzanp, aprè Van Dijk se kanmenm Salah, men Salah se pa li menm ki pi gwo pwoblèm nan, menm si pou mwen tou Salah se yon pwoblèm, men se sitou Thiago Alcantara ki vin jwenn Mané anndan ekip sa. E san oubliye yon moun tankou Chamberlain, ki pap menm jwe, k ap touche plis kòb ke Sadio Mané, On moun tankou Keïta k ap touche plis kòb ke Sadio Mané, on moun tankou Milner ap touche plis kòb ke Sadio Mané. Sa di, 6,2 milyon dewo pou yon jwè foutbòl ki pase prè de 6 an nan yon klèb ke l ranpòte tout bagay avè l. Mané viktim de modesti l e cette décision de quitter Liverpool est même tardive pour moi. Tèlman mank de respè a te palpab. E li valab pou ou tou. Chak fwa ou santi yo pa respekte w, chak fwa ou gen prèv yo, kite sa san fè bri, kite sa san fè sèn, kite sa nan respè, kite sa san krache, di mèsi, epi kite sa. Il y a aussi un autre symbole éclatant du manque de reconnaissance économique, politique et médiatique dont il souffre. Ann fè yon ti tounen an 2019. Sadio Mané ranpòte Lig dè Chanpyon avèk Liverpool. Sadio Mané fè final Koup Dafrik dè Nasyon avèk Senegal. Li pa chanpyon. Pa gen pwoblèm. Pandan tout ane sa, yon moun tankou Jurgen Klopp li pral gen pou l milite, li te vle wè Virgil van Dijk Ballon d'Or. Efektivman, sa te pote fwi li puiske tout klèb la te dèyè l, tout vwa yo te dèyè Virgil van Dijk. Byen si Van Dijk fè podyòm. Sadio Mané ki jwe on pi bèl sezon ke Van Dijk de lwen, youn nan pi bèl sezon ke nou janm wè, Sadio Mané pa asiste tiraj, li pa menm fè pati 3 meyè jwè yo. Bon, men moman penba a. Nan yon konferans de près nan mitan sezon an, Jurgen Klopp te fè konprann ke li pa ka pwolonje ni Sadio Mané, ni Salah an menm tan. N ap raple w kanmenm ke coach lan an Angletè se manadjè jeneral la. Li konnen kisa yo ka fè, li konn bidjè yo, gen de desizyon ke l ka pran, se pa menm jan avèk an Espay ou ankò avèk yon seri de lòt kote. Donk, mesye yo chwazi klèman Mohamed Salah. M pa gen pwoblèm avèk Mohamed Salah, se yon jwè ki ekstwòdinè. Men se domaj ke yo chwazi Salah epi yo neglije Mané. Paske Mané non sèlman li te gen anpil bagay pou l te pote pou yo toujou, nou klè sou sa, men tou, lè n ap sonje sa Mané sot fè nan Liverpool dènye tan sa yo la. Mané se youn nan pi bon defansè ke Jurgen Klopp genyen sou teren an. Nou twouve sa dwòl pou m ap pale de Mané epi m ap itilize defansè byen si. Mané, se gras a li, avan tou, ki fè w wè kote goch Liverpool lan te toujou parèt kosto konsa. Paske misye fè 50 pousan travay la pou Robertson. Dayè, Robertson gen pi bon stat defansif ke Alexander Arnold paske tou senpleman le joueur qui joue devant Arnold se Mohamed Salah. E sa k ap jwe devan Robertson nan, se Sadio Mané. Nou konn gad match Liverpool yo, nou konn wè l pou kont nou, nou konn wè ki hargne ki genyen, ki presyon ki genyen, e ki anvi ki genyen, ki repons ki genyen lè Liverpool pèdi balon an. Èske w te konnen depi 2016, sèl Cristiano Ronaldo, Benzema avèk Lewandowski ki fè plis gòl ke Sadio Mané nan faz final Lig dè Chanpyon an? E Jurgen Klopp ki te tout tan ap di ke l pa ta renmen pèdi Sadio Mané paske kanmenm gon bagay ki rele politik nan foutbòl lan, gon bagay ki rele diplomasi nan foutbòl lan, fò w konprann li pou w wè klè nan jwèt moun yo. E poutan, mesye yo te gentan ranplase Mané deja. Daprè ou menm, poukisa yo t al chache yon jwè tankou Luis Diaz? Lè yo vini avèk Luis Diaz, ou pa wè kisa k pase? Yo fè Luis Diaz rantre nan ekip lan dirèkteman. Se tankou se yon moun ki vin la, ou bay demisyon nan yon travay epi ou oblije bay preyavi. Pandan w ap bay preyavi an, si gen yon moun ki pral ranplase w, si w te sekretè, se ou k pral ba l tout bagay, ou k pral eksplike l kòman sa fonksyone wi. Mané, se li menm k ap ede Luis Diaz entegre ekip lan pi byen toujou pandan l pral kite ekip lan wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an non. Mané ki al jwe nan pwent atak lan, se pa yon kado non ke Jurgen Klopp ba li, se yon kado anpwazone ke l ye. Paske kanmenm l ap jwe avèk 2 moun sou lèl yo k renmen boul anpil. Li touche mwens balon lè l ap jwe nan aks lan. E li pran plas yon lòt moun ankò ki viktim de modesti l malgre l se yon jwè k konn jwe foutbòl anpil, ki se Firmino. An pasan fò misye deside kite ekip sa paske non, yon jwè pa ka gen tout talan sa pou l aksepte pouri sou yon ban. Men, sa poko fini non. Liverpool depanse prè de 100 milyon dewo pou l rekrite yon jèn jwè ki poko pwouve gran choz, menm si se yon bon jwè avèk yon bon marge de progression, pa gen pwoblèm, men kanmenm n ap dakò avè m qu'il a été surpayé. Lè nou sonje quelques années de cela, menm Jurgen Klopp lan te di ke Liverpool p ap janm depanse 100 milyon dewo pou l achte yon jwè foutbòl. Bon, ann kase fèy kouvri sa. Nou pa wè gon bagay ki sonnen dwòl la? Menm Liverpool ki pat gen kòb pou l te pwolonje ni Salah, ni Mané, li achte Luis Diaz, on premye kòb depanse, epi l al depanse 100 milyon dewo nan Darwin Nunez. Pa vre? Sadio Mané a pourtant 30 ans et il joue son meilleur football en ce moment. Donc, à l'heure où un virage stratégique a été opéré chez les Reds, lè mesye yo chwazi rajeni ekip lan, kiyès ki fè frè an? Sadio Mané. Douzyèm salaire du vestiaire, menm si yon pakèt moun nan laprès fè konprann ke Liverpool te vle ogmante misye, men nou santi gen yon gout dlo ki ranvèse vaz la. Malgre tout sa yo, Sadio Mané, ki se on imen avan tou ki pa t al lekòl, ki gen tout on seri de bagay ke li swadizan pa konnen, epi li gen tout metriz sa. Li gen tout bon atitid sa, tout bon edikasyon sa sou teren foutbòl la. Li vin jwe foutbòl, tou senpleman. Li pa janm di yon mo pi wo pase yon lòt. Li pa janm fè yon pòs Instagram ousinon pòs sou rezo sosyal ki ta ka prete a lòt entèpretasyon. Sadio Mané. Beaucoup de classe. Lè w di Liverpool, ou di Salah, ou wè Mané. Lè w di Mané, ou wè Salah. Paske byen sur, genyen swadizan yon gwo malèz antre 2 jwè yo. N ap sonje on match kont Burnley, bien sûr, à la 84e minute de jeu, Sadio Mané qui a été privé de doublé par Mohamed Salah ki te chwazi fè ti tonton olye l pase l boul la. La, misye te chwazi pete on kab. E la tou ankò yon fwa ta pral genyen yon lòt aksyon ki ta pral poze pou mwen menm ki pa t gen plas li. Sadio Mané a été invité à quitter le terrain par son entraîneur. Wè, misye retire l egzakteman aprè sa. Sa siyifikatif. Tout sa yo siyifikatif. Men, vous voulez que je vous dise, Mané a été rattrapé par son ego. Wi, par son ego. Ou sipoze metrize ego w, men pa inyore l. Arme w de agiman pou fè l konprann on seri de bagay. Men ou bezwen l. Kite m raple nou ke Mané te la avan Salah. Son excès de modestie, son manque d'ambition ont donné les clés à l'Égyptien. A savoir penalite e a vedèt ekip, tout bagay nèt. Se Mané ki ba li yo, se li ki chwazi ba li yo. Nou p ap mete an dout kalite Mohamed Salah, ni nou p ap fè yon konparezon antre Mohamed Salah e Mané kiyès ki pi fò, pa ditou. Men mwen, nan moman sa m ap pale avè w la, ap eseye fè w konprann ke Mané responsab tou sa k rive l lan. Paske nan lavi, yo pa ba w anyen, se ou k pran yo. Kòmanse sou libète kay paran w, rive sou respè w nan sosyete an, se ou menm. Se ou menm. Pèsonn lòt ankò pa pral fè yo respekte w ke ou. Tout est question d'équilibre dans ce monde. Le capitalisme a tout dévoré. W ap gade w ap wè depi lè w lekòl ki sa k pase. Yo, y ap onore moun ki premye. Sa ki vin fè ke ou oblije rantre nan yon sosyete kote w wè yon nèg k ap konpoze epi l ap bare fèy li. Yo mete l nan obligasyon pou l bare fèy li. Se menm jan nan foutbòl la. Distenksyon yo, tout sa ki egziste yo, yo mete w nan obligasyon pou goumen chak jou e pou mete w nan yon kondisyon pou dirije. Relasyon Sadio Mané avèk Mohamed Salah se un peu comme les problèmes en Haïti. Ou ankò les problèmes d'Haïti tout simplement. De Afriken ki pa gen okenn rekonesans sou tout on kontinan, ki pa gen okenn valè nan zye on seri de moun, olye pou yo mete tèt yo ansanm pou yo ta make listwa, un peu comme Ribéry et Robben, ou ankò egzakteman tankou Messi avèk Suarez, qu'est-ce qu'ils font? On seri de ti pwoblèm, pafwa, bien sûr, sitou avèk atitid Salah. Men nou vle m al pi lwen avè nou, Salah avèk Mané se yon duel ke medya yo kreye. Yo pa janm manke yon okazyon pou yo fè ti dife volan. Yo pa janm manke okazyon sa a. Si w te gad Ligue 1 ane pase, gen 10,000 pas ke yo bay Mbappé pou l remèt yon boul nan aks lan, l choute. Dèfwa boul lan kontre, dèfwa chout lan pa kadre, dèfwa li gòl. Li pa remèt boul lan. Pa gen okenn atik ki pale de sa. Kòmkwa Mbappé est égoïste. Nou poko janm wè kote yon fransè ou ankò nenpòt lòt medya ap eksplike ke Mbappé li gen yon avidite ki depase lèbòn. Messi, lè l t ap jwe nan Barcelone, konbyen fwa li inyore yon seri de jwè k pase pou l fè yon gòl? Ou ankò konbyen fwa gen yon seri de boul ki fasil pou yon seri de lòt jwè li glise pou l fè gòl yo? Idem pou yon pakèt bann lòt jwè ankò. Men non, dès qu'il s'agit des Africains, bien sûr il faut le souligner epi egare yo mòde amson vre, mesye yo nan pwoblèm. Yo pa janm byen. Yo pa janm rantre nan yon zanmitay ki ta pral fè yon pakèt bann lòt ti jèn afriken k ap gade yo vin anvi tankou yo. Te toujou gen yon distans antre yo. Kòmkwa, Afriken pa ka kowabite, Afriken pa ka antann yo. Depi nan Ginen nèg rayi nèg. E poutan, bon dòz lan, bon pawòl lan, se depi nan Ginen y ap mete pyèj pou nèg. E tèlman pou montre w se yon pwoblèm vrèman ki genyen antre Afriken an, an 2019, nan kesyon vòt pou Balon dò lan, Sadio Mané pa genyen Lafrik. Li gen prè de 3 peyi ki pa ba l menm yon grenn vòt. Te gen Kenya, te gen Mozanbik, te gen Tunizi. Mesye sa yo pa bay misye yon vòt, yon grenn vòt. Un peu comme les Haïtiens. Nou menm k ap viv ann Ayiti, pa egzanp, ki antre nan nenpòt makèt, k al achte, swa paske n renmen sant makèt lan, nou pa bezwen konn pou kiyès makèt lan ye, kiyès n ap bay kòb nou an, nou pa konn bagay konsa. Nou renmen sant makèt lan, nou renmen jan yo ranje bagay yo, nou antre la e la n pral bay kòb nou an. Ti grenn goud nou an ki trè enpòtan an, nou chwazi bay li la chak fwa n pral fè makèt. Menm jan avèk Afriken. Yo vote Messi, Messi Ballon d'Or. Mané ki se 100 yo, ki t ap goumen pandan tout yon sezon, ki ranpòte yon Lig dè Chanpyon an batan lekip de Messi 4 0 au match retour, misye pa menm asiste tiraj. Nou konprann pati sa nan fim nan? Kounye a, ann poze tèt nou kesyon ke anpil moun ap poze tèt yo, kòmkwa Mané kite Liverpool, li kite Premier League lan, ki se yon chanpyona ki trè eksitan, pou l al rejwenn Bayern Munich, kote ke se yon ekip k ap chanpyon chak ane, pa gen okenn challenge vrèman. M sonje nan Jeux sans Ballon, m te eksplike nou pou nou pa rantre nan kesyon sa, pou n ap di ke pa gen challenge ann Almay, lè nou konnen ke menm ekip almann sa yo, anpil fwa lè yo rankontre yon seri de ekip nan kèlkeswa lòt peyi an, yo wonfle l. Nou dakò sou sa. Men kisa Liverpool te bay Mané? Si w ap jwe yon kote ou pa gen konsiderasyon, kisa kote sa ba w? Kisa w pèdi lè w kite kote sa? E aprann sa, okenn desizyon ki enpòtan pou ou, ke w byen reflechi sou li, p ap janm yon bak pou ou. E rekonesans lòt moun, inanimite, pa dwe janm premye objektif ou nan vi sa. Paske sa nou dwe konprann, premyèman Sadio Mané pa obsede pa Ballon d'Or. Mesye yo konprann ke pou yon Afriken pran Ballon d'Or, fò li meyè bitè, meyè pasè, e moun ki pi konn kouri an, meyè gadyen, meyè antrenè, fò l tout sa. Ane pou l ta pran Ballon d'Or lan. E ò li p ap janm ka tout sa, donk Mané pa gen foli sa. Misye p ap kouri dèyè Ballon d'Or, sa se 1. Dezyèmman, lè Mané t ap kite lakay li, lè Mané t ap kite zòn ke l grandi a ki se Bambali, misye te bay tèt li objektif pou l te fè byen pou moun nan zòn nan, paske l pa t gen chans al lekòl. Li te vle fè moun ki pa gen chans al lekòl al lekòl. Efektivman, misye bati lise nan zòn nan. Misye bati lopital nan zòn nan. Evidaman, Mané bezwen kòb. Li bezwen plis kòb pou l ede moun, pou l ede fanmi l, pou l ede ras li, pou l ede moun ki te grandi, ki te wè l k ap grandi, pou l ede sa k ap vini, e pou l jwenn plis kòb. Lè l gen 30 an de karyè, li rete yon kote, li pa jwenn rekonesans, li se douzyèm salè nan yon klèb, byen si l al yon kote ke l pral touche yon pi bon kòb toujou, k ap pèmèt li fè plis bagay toujou. Li senp. Mané te vini nan Liverpool kontre 41 milyon dewo, 6 an aprè li pati kontre 38 milyon. Sa vle di jwè a pa pèdi nan valè l sot la rive la. E m ap raple nou, m ap raple nou sa, sa trè enpòtan pou n konnen l, menm si gen anpil spekilasyon sou sa. On jwè ki sot jwe Koup Dafrik dè Nasyon, ki chanpyon, ki retounen, ki tout grenn jwè ki te nan Senegal yo, ki chanpyon yo, yo jwenn ekip yo selebre yo. Sèl Mané k pa t jwenn sa. Gen on pati nan près la k ap fè w konprann ke se Mané qui ne voulait pas être célébré pour ne pas déranger ou encore pour ne pas faire de la peine ou encore plus de peine à Salah. Gon lòt pati nan près lan ki pi fò toujou, majorite an, ki fè konprann ke sa se gout dlo ki fè vaz la debòde a. Mané a été boudé par son club pou yo pa t bay Salah pwoblèm. Donk, li senp, Sadio Mané pa t vrèman bezwen lòt challenge, paske li te ka toujou jwenn lòt challenge sa anndan klèb Liverpool la. Paske chak ane, Premier League la se fò l ap pi fò. Paske an reyalite, Premier League la pi eksitan ke Bundesliga a. Men li ale. Li ale paske pa gen anyen l pral fè ankò ki pral fè ke yo pi respekte l ke jan yo pa t respekte l lan la a. Li ale paske li bezwen plis kòb, jan m di w lan, pou l kontinye fè aksyon l ap fè yo la pou peyi l, paske li ta renmen kite yon bagay tou ki pi enpòtan ke rekonesans ke w pral gen pou li si demen l ta pran Balon dò. Li ale paske li fini pa rann li kont ke foutaj de gueule la rive twò lwen. Se sezon an k pral fè n konnen kisa Mané te pote pou Liverpool. An atandan, toujou gen sa nan rele diplomasi an, Jurgen Klopp on bò k ap di ke Mané se yon bèl pwofesyonèl, yon sipèb jwè, yon seri de bèl diskou, menm Mané tou ki reponn a jwèt misye ak pou di ke se te yon trè bon coach, yon trè bon moun, etc. Men an reyalite, Sadio Mané n'a pas été considéré à sa juste valeur, li pati l ale, e se pa nan bouch li ke n pral aprann sa konsa konsa paske jwè a. Li montre nou klèman ke l metrize kominikasyon spò sa a. Anpil nan nou toujou panse ke fòk nou al lekòl pou nou on pakèt afè. Ale lekòl. Pa neglije al lekòl. Men il faut plus que ça pou reyisi nan vi an. Paske pa bliye, nan tout fakilte ou gen nan ou, an nou pran egzanp entelijans, tout fakilte nèt ou gen nan ou, yo tout yo fini. Yo gon kote yo fini. Ou gen yon nivo entèlijans ke ou ka atenn. Ou gen yon sèl fakilte nan ou ki enfini. Se la volonte. E se egzakteman volonte w ki fè w sanble a Bondye. Laprèv, kite emisyon an la kounye a, monte sou yon do kay, eseye lage kò w anba pou wè si gen yon moun k ap anpeche w fè sa, si w pa avèk yon bon zanmi w sinon fanmi w ki p ap vle w ale. Sa vle di volonte w au-dessus de tout. Tout sa w vle, ou kapab. Sadio Mané se yon egzanp, yon ti nèg de Bambali ki t ap jwe nan sab nan lari epi ki rive atenn somè sa nan foutbòl lan, menm si li manke respè, rekonesans de tout moun k ap gad foutbòl la. Jodi a m te vle fè yon ti pale de misye. Nou swete misye bòn chans nan Bayern Munich. Byen sur nou pral skrite l, nou pral gade l. E li enpòtan ou menm ki se on black, ou menm ki nan on peyi ki se desandan afriken pou bay chak pòs ki gen pou wè avèk afriken plis valè. Pou bay chak pòs ki gen pou wè avèk moun ki menm san avè w, menm tribi avè w petèt, plis valè. N ap wè ankò pou on lòt Jeu sans Ballon.